Mwen te fin pèdi. Trè danjere. Mwen t ape kriye. Mwen t ape kriye. T ape rele. Jezi sove m. Di l ankò, mwen te fin pèdi. Bon. Si 2 ou 3 ou 4 moun ale nan yon misyon, epi ou wè se pwòp madan pastè dyab la chwazi kenbe, sèke pami tout lòt fidèl yo se madan pastè a ki pa t gen lafwa. Kot maj la? Kot lòt fidèl yo menm pral aplike lafwa yo menm, pral aji fwa yo menm? Hein? Ou konn kisa l te manke? Li pa t aplike Lik 19, vèsè 21. Sa l di menm? Li di, Par votre persévérance, vous sauverez vos âmes. Oh! Lik 19 vèsè 21. Ou ka pwouve m vèsè sa a, paske yon vèsè ki vrèman atire mwen. Ebyen, ouvri Bib ou nou. Ou di m Lik 19 vèsè 21. Vèsè 21. Pa manti. Par votre persévérance, vous sauverez vos âmes. Antouka, se sèl lè yon moun nan Jezi, li bèl konsa wi. Oh wi, ou pa wè m pale fransè? Se gras a levanjil wi fè m pale fransè. Antouka, daprè mwen menm, si pwòp madan pastè li leve l al nan yon misyon, dyab a rive kenbe l, m pa menm bezwen di w pou lòt fidèl yo menm. Sa se lave men, siye atè. Imajine w, si pwòp, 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 pwòp madan pastè rive nan yon misyon pou dyab kase kou l, kot maj la? Li pa lòt ke tout lòt fidèl pastè Marvens yo aplike Ebre 10. Li pa bezwen konsilte pastè pou jis pou n fè sa n ap pou n bay travay pawòl Bondye a. Oh, sa pa gen di. Kisa w ap fè la menm? Gad kijan mesye, gad kijan jèn gason dous mesye. Kòman, kisa misye ap di la menm bagay ap pale pawòl dous menm? Ou rekonèt mwen menm? Se frè papa w ye. Mwen pa rekonèt ou, ou pa bezwen frè papa m. Pou mwen, Sa m gen? Ou konprann? Pou jwenn mwen ap pale ansanm avè w, san ke ou pa menm. Jwenn w ap pale kisa menm? Èske ou rekonèt, èske ou rekonèt tifi a menm? Ou rekonèt li? Mwen pa rekonèt li, men sa ki nan men l la avèk sa ki nan men m nan, sa demontre m ke mwen menm ansanm avè l nou yon sèl. Demontre ke ou ansanm avè l nou yon sèl? Wi. Yo, jenòm, eskize frè m, bagay sa, m regle afè m tande. Ebyen, sa ke di, m ap rele w, dakò? Ebyen, ok. Ah, w ap rele men, sa fè moun la, kisa w ap rele la? Poukisa w aji konsa menm? Poukisa m aji konsa? A di kòmsi, aprè tout sa ki fin pase menn bagay sa yo menn yo, tout sa m di w menn, jis ou pa janm vle mete m alèz epi kòmsi paske misye se yon frè levanjil la menn. Frè ou apa. Yo, ou pa sonje moun sa? Wi, m sonje moun sa wi. E kisa w t ap fè la menm? Oh, mèsi Zoraïda. Se ou menm wi ki sove m anba mechan sa. Se Bondye menm ki voye w sou wout mwen pou vin Kòmsi jan m wè zam sa nan tèt ou la, e tire l ta pral tire w la? Wi. Epi ann ale, ann ale. Depi nan pozisyon sa n chwazi vin kanpe, bagay sa yo a de, kòmsi pawòl Bondye a kounye a a de l fèt. Hein? Ebyen, se nan yon lari nou kanpe, se apèn nou rankontre, li di m li pa konn zòn nan. La n ap bay pawòl Bondye a de. Kòman sa a de? Se apèn nou t ap fè konesans. L ap di m nan ki asanble l mache epi mwen m ap di l. Ou konn sa k pase men. Kòm m pa gen pwoblèm menn. So kòm paske li menm se frè levanjil li ye bagay sa yo. So pou ti abiman kòmsi ti pantalon twal la menn kòmsi a di mwen menm ki te sove vi w menn bagay sa yo anba men bandi a. Sa pa te two nou kòmsi bagay sa yo jis ou pa t ka pran okenn desizyon serye ansanm avè m men kòm li menm se frè levanjil li menm li vin kòmsi nan yon ti kwen nou de a nou poste n ap pale pa vre? Mwen sonje ke w te sove vi m. Men, sonje m te di w tou, li pa fasil pou mwen menm avè w ta rive nan yon relasyon, paske nou nan de wout diferan. Ok. Poukisa? M ap envite w nan sèvis yo aprè midi. Èske w ap vini? Bon, ou pa t envite l nan sèvis la tou? Men li menm li gentan nan legliz la deja. M pa oblije envite l. Ah, ok. Men mwen, mwen m p ap ka la non. Poukisa w p ap ka la? Paske desizyon pa w la ke m pa pran ansanm avè l, sa ke m deside a, poukisa ou menm ou pa deside menm? Kisa w deside menm? kisa ke m deside. Ke mwen, mwen m te sove vi w, pa vre? Paske ke m te di w, m sove vi w. Non sèlman, e pa paske kòmsi poutèt Bib la t nan men w, men paske m renmen w, ou wè sa m di w lan? Jis ou menm, ou te inikman di m mèsi, kòmsi e sa ke w te ka ban mwen kòm rekonpans de sa ke m te fè pou ou an. Zoraïda ban m di w, wòb blanch ki sou mwen an, se Sentespri Bondye ki mete l. M p ap ka sal li. Ou p ap ka sal li? Non. Kòmsi mwen menm. Si w ta renmen mwen kontinye pale ansanm avèk ou, al legliz. Al legliz? Wi. Ah, kòmsi se poutèt e legliz ki fè w t ap pale ansanm a ti jèn sa talè a. Hein? Ou pa bezwen ap manmote non men, depi pa chalè, ou konn sa k pase, m ap jere nou toulède ansanm tande men. Jezi renmen w wi Zoraïda. Mwen pran Jezi w la pou kò w. Men kisa w vle di m menm? Pastè, m chonje yon trè jou m te rankontre avè w. Ou t ap ban m levanjil la. Ok. Tout sa m te bon pawòl. Ou t ap ban m bon pawòl. Ou te grangou ata menm yon ti kòb m te ofri pou te manje ou pa t vle pran l. Ou te di m konsa ou pa grangou. Men m panse konnen. A, pandan se tan m w ap mache la, lè konsa la, ou byen grangou. Tanke la, si m ta ba w yon ti kòb la pou manje, èske ou pa t ap byen pran l? Kòb la pa enterese m frè m. Yon sèl bagay ki t ap enterese m, se sèl ke ou ta ou te asepte Jezi kòm sovè w. Paske deyò a pa gen anyen ankò. Mond lan fini frè m. Ou wè Jezi, Jezi pa moute ni milèt ni cheval. Se bourik li moute. Menm lè ou te wè m ap preche lontan, Bondye pa janm manje kouraj moun. Ok? Ou mèt espere Bondye ap fè yon bagay pou mwen kantmenm. Bèl o bwa pa ta ka manje madanm. Fò w pa gade sa. Tout moun pa gen menm lafwa. Fwa madanm mwen pa menm ak fwa pa m. Se poutèt sa, Bondye di konsa, se sèl ou menm ki pou goumen pou sove tèt ou. Ou pa ka sove pou ni pitit ou, pou ni madanm ou. Madanm mwen pa gen lafwa, dyab la rive manje l, men sa pa vle di ke mwen menm avè l. Ou wè, se sèl nan, se sèl nan Jezi m kwè. M pa kwè nan anyen ankò. Sa w fè w pa demèt Jezi lavi w? Èske w pa rekonèt Pastè Marvens? Wi, m rekonèt Pastè Marvens. Lè m ap gade legliz Pastè Marvens, li foul avèk moun. Men, nou pa gen konprann ke si moun sa yo gen konfyans nan Bondye, si se moun k ap sove. Monchè, sa w konnen? Dyab la tante madanm misye wi, monchè. Imajine w lè n ap gade kèlke bagay vrèman vre ke vle di nou gen anpil bagay nou pa konprann de madanm pastè. Monchè sa w konnen?